Avliza Show. Avliza Show. Bonjou, bonswa avèk tout moun ki pral gade emisyon sa. Kòm nou konnen l deja, se Adlissa ki retounen lakay nou nan emisyon Adlissa Show. Pa bliye ke emisyon sa li disponib sou YouTube e Facebook. E jan nou toujou anonse l, menm travay Adlissa fè sou Facebook la, se li menm li kontinye fè sou YouTube. Donk, Adlissa Show se yon emisyon ki tradui tout tèks Adlissa yo an videyo. Donk, jan n ap gade l la, jodi a, Adlissa retounen e nou pral debat yon trè trè bèl sijè jis avan ke m anonse sijè an. Bonswa Ad. Bonswa Lisa e bonswa avèk tout piblik Adlissa Show k ap gade emisyon sa la. E emisyon sa patwone pa NSLG Production e LFC Production, Adlissa Show. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube lan, ou kapab fè sa kounya la e like paj Adlissa sou Facebook e abòne avèk paj nou sou IG. E w ap jwenn anpil bèl videyo sou TikTok k ap fè w plezi. E wi, jan nou te anonse l lan, e sijè ke Adlissa pral debat ansanm avèk nou jodi an, se èske li posib pou 2 ex retounen fòme yon relasyon serye? Donk tout moun ki la, nou panse nou konnen kisa ki 2 ex. Donk èske li posib pou moun yo te renmen, yo te nan yon relasyon, donk nou pral touche tout pwen yo nèt, epi sa rive yon moman li pa t ka mache ankò, donk kounye a èske li posib pou moun sa yo, yo rekòmanse? Rete branche, n ap tounen talè. Èske l posib pou 2 moun ki kite retounen ansanm? Men fòk nou konnen ke tou dabò 2 moun ki te kite, 2 moun sa yo te gen yon vi nan mitan yo. 2 moun sa yo menm avan separasyon an, yo t ap byen viv. Se te bèl, bèl bagay ki t ap pase, te gen pwomès ki te fèt nan mitan yo 2 an, swa ke gen nan yo ki te gentan menm gen timoun nan fwaye a, e te gen anpil bèl kè kontan, anpil moman de plezi, de lwazi ki te antre nan mitan yo. Men, n ap toujou di sa, 2 moun ki kite, wi, li kapab retounen, nou kapab di non tou, yo gen dwa pa retounen. Men, premyèman, 2 moun ki te renmen, e swa nan jèn aj, paran an t ap vin bay pwoblèm, yo pa t gen okenn pwoblèm nan mitan yo. Bon, avan menm ke w rantre nan sa, m panse ke 2 moun ki renmen ka retounen, tou depan de sa, non, tou depan de rezon ki te fè yo kite a. Donk, m panse ke nou ka plizoumwen chita la, paske gen 2 moun. Toutalè w t ap di ke moun yo te nan relasyon an, donk se te bèl vi. Wi, te gen bèl vi, men pa bliye tou, relasyon an pa konstwi de bon moman sèlman. Donk gen move moman tou, e dan la plipa dè ka, si kòmsi 2 moun yo vin ex, se paske gon bagay ki pa t ka mache antre yo. Non, se menm sa m t ap di an la, yon bagay ki gen dwa pa t mache, ou ka wè 2 moun yo pa t anvi separe, epi se paran ki vin fè yo separe. Bon, se sa m di w, se sa, sijè sa se yon sijè m panse ki trè sansib, donk nou sipoze manyen tout ka yo. Paske jan w di an, sa ka rive 2 moun yo pa t gen pwoblèm, Se ta petèt relijyon, oubyen paran, oubyen kòmsi se sa yo ki te obstak, men ofon, yo youn te renmen lòt. Donk, si se sa yo ki koz ke yo kite, m ka ale sou menm jan ou prale an. Donk, oke, moun sa yo gen posibilite pou yo retounen. Pa egzanp, si se te relijyon, sa ka rive, vwala, donk gen posibilite pou yo retounen. Men kounye a, si se te yon bagay, swa ki te antre yo de a, ki te pase, tou depan. Paske sa ka rive fi an pa t bay tout li menm nan relasyon an, apre sa l vin pwomèt gason an ke l ap bay tout li menm, kòmsi pa t gen anyen de grav. Donk la, gen posibilite pou yo retounen. Men kounye a la, si sa k te pase a te gentan pran yon anplè, kòmsi li te egzajere, li te dejenere, donk la gen dwa pa gen posibilite pou yo retounen. Men jan nou toujou di l, yon ex, li rete yon ex nan tout ka, oubyen m kapab di nan tout mond lan. Tou depan de rezon ki te fè nou separe an sèt, men nou te separe, nou te separe nèt. Donk kounye a la nou pral etidye ansanm posibilite ki genyen, si yo retounen, ki avantaj, ki enkonvenyan ki ka genyen anndan relasyon sa yo. Jan Liza sot di an, pou mwen menm, mwen kapab di l konsa ke 2 moun ki te ansanm, se yon rezon ki pase ki fè yo de a kite. Malgre nenpòt sa l ta ye a, swa paran oubyen yon bagay pèsonèl ki pase nan mitan de moun yo, men se yon bagay kanmenm ki te pase. Pou mwen menm, m ap toujou di konsa ke li vrèman enposib lè ke w te renmen avèk yon moun pou ke yon bon jou konsa ou leve pou di wi m ap retounen avèk entèl. Si ke nou pa jwenn yon antant oubyen selon sa k te pase an, paske lè ke w t avèk yon moun, moun nan sèlman kite w, moral ou gentan kraze, menm a 80 pousan. Sitou si ke nou te gentan konstwi anpil bagay ou dimwens nou te gentan gen timoun andedan relasyon an. Men èske yon jou ou ka sèlman leve, moun nan sèlman kite w, li fè 1 an, 2 zan l pa ansanm avè w, oubyen moun nan al fè yon lòt eksperyans, li twouve eksperyans li t al fè a pa mache, epi, egzakteman, epi li retounen, li vin jwenn ou. Mwen, m ap di non nan sans sa. Ou kite avèk yon moun, ou konnen ke ou kanpe dèyè desizyon ke w kite avèk moun nan. Si sèlman si sa ki te koz ke nou kite an yon bagay ki vrèman frajil, swa relijyon oubyen paran ke nou jwenn yon antant sou sa. Donk mwen menm m ap di ke moun yo ka retounen. Moun yo ka retounen. Men avan menm ke yo pran desizyon pou yo retounen an, fòk yo chita pou yo wè rezon k te fè yo kite a, èske li rezoud kounye a? Kòm ou te manyen ka relijyon an. Donk ok nou te de relijyon diferan. Kounye a la, si n pran, se sa k te koz relasyon an te kanpe, paske n te vin jije ke de moun kòmsi ki pa nan menm relijyon p ap ka fòme yon bon relasyon vre, byen ke li pa toutafè sa. Kounye a, si nou vle retounen, fòk sa gentan rezoud. De mèm, si se, m pa konnen swa paran oubyen sa ka rive tou, se te mank de tan, tout sa, paske w konn wè de moun ansanm, yo kite kòmsi se fot de tan swa bò kote mesye an, swa bò kote fi an, yo youn twouve ke yo te manke jwenn lòt, te manke gen amoni nan relasyon, paske gen tout sa. Anpil fwa moun yo kite, kòmsi pa gen yon vrè, kòmsi yon rezon ki de pwa, m kapab di konsa. Pafwa w konn wè moun yo kite, se sa k fè li pa toutafè ke tout ex se bèt nwa. Gen ex ou te genyen, pa t gen anyen de mal ki pase antre nou, donk se nou de a ki te nan relasyon epi nou vin rive yon moman, nou de a pa ka kontinye ankò, nou met kat sou tab, nou chita n fè afè nou an granmoun. Donk lè sa a, ou pa oblije toutafè enmi moun nan. Se sa m di w, sa vle di, si tout fwa ou pa gen entansyon pou retounen ansanm avèk li, oubyen tou ou vin gen moun nan vi w, li enpòtan kòmsi pou koupe pon ki te genyen ant ou menm ansanm avè l la. Men si pa t gen anyen de grav, donk nou vin jije nesesè ke nou ka retounen, pa gen okenn pwoblèm. Men la sèl choz, jan m di an, se avan menm ke nou pran desizyon pou nou retounen, se analize pou nou wè rezon ki te fè nou kite an, èske rezon sa a li rezoud kounye a? Paske sinon se kòve k ap fèt. Nou pral retounen epi pi devan n ap kite ankò. Ou konprann? M konprann, men pa kont, men nan sans ke m ap plis baze an, gen moun ki kite w e yo retounen avè w, se konnen yo bezwen konnen èske leson ke yo te ba ou an, èske w aprann de li menm. Paske yon moun li kite ansanm avè w e li wè w vin gen yon lòt relasyon e se lè sa li vin mande w retounen. Se ke moun sa pa renmen w vrèman. Moun sa swa li wè w ap byen pase avèk moun ki nan vi w lan, oubyen moun nan vle vin gate manje ki nan men w lan. Sa fè ke m toujou di tout moun konsa ke wi, tout ex pa bèt nwa, jan ke w sot di an, men se konnen ke poukisa ke m vle retounen moun sa nan vi m ankò. Paske jan ke mizik lan di tout ex se pwodui ekspire. Moun sa m konnen ke m te gen yon istwa ansanm avè l, E nou pa ka mache ankò, nou jis kite, menm si ke nou ka di ke se paran, men pandan ke nou kite an, nou chak fè yon eksperyans. Èske lè nou retounen. Non, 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 li, nan tout koup yo, li pa souvan konsa. Kòmsi kay tout moun, li pa souvan de menm. Sa ka rive, Ou kwè ou konn wè moun nan kite ansanm avèk moun nan, li fè tout 2 zan, ou wè li pat janm fè yon lòt eksperyans. Donk wi, sa konn rive ke moun nan kite ansanm avèk moun nan, youn gentan, youn oubyen tou de gentan al fè yon lòt eksperyans deyò. Men li pa toutafè kòmsi depi m kite w m pral kouri fè yon lòt eksperyans paske pa bliye, gen moun nan konn kite ansanm avèk ex lan men l toujou renmen l. Exactement. Donk afòs lanmou sa l poko ka efase l, li poko janm prè tou pou l debite yon lòt relasyon. Ou konprann? Donk li toujou gen moun nan tou, se yo menm kòmsi ki de fason konsa menm. Malgre l kite ansanm avèk moun nan. Moun nan, gen moun ou konnen ke ki konnen w an koup, menm si ke moun nan te ansanm avè w, depi ke l konnen ou vin gen yon lòt relasyon, moun nan toujou vle rive sou ou pou l vin gate manje a. Sa fè ke m toujou di tout moun konsa ke wi, tout ex pa bèt nwa, jan ke w sot di an, men se konnen ke poukisa ke m vle retounen moun sa nan vi m ankò? Paske jan ke mizik lan di, tout ex se pwodui ekspire. Moun sa m konnen ke m te gen yon istwa ansanm avè l, nou pa ka mache ankò, nou jis kite. Menm si ke nou ka di ke se paran, men pandan ke nou kite an, nou chak fè yon eksperyans. Èske lè nou retounen. Non, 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 li, nan tout koup yo, li pa souvan konsa. Kòmsi kay tout moun, li pa souvan de menm. Sa ka rive, ou konn wè moun nan kite ansanm avèk moun nan, li fè tout 2 zan, ou wè li pa t janm fè yon lòt eksperyans. Donk, wi, sa konn rive ke moun nan kite ansanm avèk moun nan, youn gentan, youn oubyen tou de gentan al fè yon lòt eksperyans deyò, men li pa toutafè kòmsi depi m kite w m pral kouri fè yon lòt eksperyans, paske pa bliye, gen moun nan konn kite ansanm avèk ex lan, men l toujou renmen l. Donk, afòs lanmou sa l poko ka efase l, li poko janm prè tou pou l debite yon lòt relasyon. Ou konprann? Donk, li toujou gen moun nan tou, se yo menm kòmsi ki de fason konsa menm. Malgre l kite ansanm avèk moun nan, chwazi gentan, sitou bò mesye yo, nou kapab di l konsa, yo ka rete kouri al fè kèk lòt ti eksperyans. Men majorite fwa medam yo konn pa twò prese, donk ou ka wè yo, relasyon an te separe, epi yo te still rete, yo pa t fè yon lòt eksperyans. Pa egzanp, nou ka pran yon ka tou, gen anpil relasyon de moun yo te ansanm, se akoz de distans ki fè li kraze. Donk, tout, se sa k fè m di w, wi de ex ka retounen, men tou depan de rezon ki te koz separasyon an. Wi de ex ka toujou rete de bon zanmi. M kapab di l konsa. Menm si, non, non, menm si yo pa rete close, men yo ka toujou zanmi. Mwen menm m ap di sa ke m ap prale yon lòt sans, de ex pa ka rete zanmi. Poukisa m di sa? Kisa ke w pral di avèk yon ex ou? Kisa? Paske ex lan, kisa l ap pral raple w? L ap pral toujou raple w tout bon moman ke w konn pase ansanm avè l, sof si ke swa n ap travay menm kote, nou nan menm antrepriz, n ap pale de bagay travay. Non, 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 yo ka evite jan de konvèsasyon sa yo, li pa toutafè. La tou difisil pou, ekout, ou ansanm avèk yon ex ou, kisa w pral di avè l? Non, non, konvèsasyon an pa toutafè de koze entim. Li ka de fason pwofesyonèl. Moun nan toujou fè yon ti rapèl, moun nan toujou fè yon ti rapèl, gason ap toujou fè yon ti rapèl pou di w ou raple jan ke nou te ye, kòman, e tout sa kounye a la si w vin gen yon moun nan vi w, sa ka vin mete chòk. Non, non, non. Ok Anne, pandan ou t ap pale de sou menm pwen souvni lan, paske nou konnen sa yo tou yo bay anpil ti pwoblèm, donk moun nan li kite ansanm avèk ex lan, li konnen ke l pa gen entansyon retounen ansanm avèk li, oubyen sa l fè l lan, malgre l te renmen l, men sa l fè l lan oubyen rezon k koz separasyon an kòmsi tèlman fè mal, donk li konnen ke moun sa a jamè li p ap janm bay moun sa a yon chans ankò pou rantre nan vi l. Men pa kont li te tèlman renmen l, donk li vin pa ka bliye l. Donk pwoblèm sa yo, nou rankontre yo souvan. Donk moun nan, li p ap retounen ansanm avèk ex lan, men pa kont li pa wè kijan pou l, m p ap di rayi l, paske li te renmen l kanmenm, men l poko wè kijan pou l bliye l. Kòmsi moun nan ou, pafwa ou konn wè yo gentan nan yon lòt relasyon, men yo di yo te tèlman renmen ex la, yo te tèlman kòmsi akwoche ansanm avèk li, donk yo pa wè tout tan, Adlissa kòman m ka fè, kòman, kòmsi kisa m ka fè ki pou ede m bliye ex lan pi fasil. Donk jan Ad t ap di l talè an, sa ki ka fè w sonje ex lan, donk toutotan w ka elimine yo, se elimine yo. Jan Ad t ap di an, si w gen foto l, de ti kado ke l te konn fè w, e ti lèt ke l te konn voye ba ou, tèks yo, m p ap di pou delete nimewo moun nan paske ou separe avè l men sa pa vle di ke ou fini ansanm avèk li pou sa. Sa ka toujou rive ou nan yon sitiyasyon se li k ka ede w, donk se li menm ki Ou jis pran distans de moun sa. Vwala, ou jis pran distans. Paske ou konnen, toutotan, si se bliye ke, jan nou di, si se bliye ou vle bliye l, donk ou menm tou fòk ou pran, fòk ou mete w nan pozisyon pou w bliye l. Ou konprann? Donk evite tèks li, si w kapab, evite chèche konn enfòmasyon de li. Egzakteman, paske sa se yon pwen ki enpòtan, moun nan pa avèk moun nan, li Vwala, men li tèlman fokis sou moun nan, l ap fokis sou kisa moun nan ap regle, èske moun nan gen te gen lòt moun nan vi l, èske si, èske sa. Donk, enfòmasyon sa yo p ap mennen w okenn kote. Okontrè, se blese y ap blese w plis. Donk, li enpòtan. Ou kite ansanm avèk moun nan, swa ou vle gen yon moun nan vi w oubyen ou pa gen ide, jan Ad te di an pou moun nan retounen nan vi w ankò, donk toutotan ou ka evite, m ka konprann si w te gen yon pitit ansanm avèk li, m pa ka di w pou tiye timoun nan jis pou bliye l. Men gen yon seri de lòt ti efò ou menm tou ou ka fè ansanm avèk tèt ou. Donk afòs a chak lè ou wè ou ta vle panse ansanm avèk li, Ou ka eseye distrè w nan sa w pi renmen, tande mizik, fè lèkti, tou sa, donk eseye bay blag, fè ti sòti, ou ka chanje sèk damitye w, tou sa, donk si w te alèz ansanm avèk fanmi l, ou ka fè, m p ap di pou ènmi fanmi an, paske. Ou ka jis fè yon diminye. Vwala, ou fè yon ti diminye, si w te konn al lakay li, pa sèlman pou li, men pou sè l oubyen pou lòt fanmi l. Donk lè sa a ou ka eseye pran ti rekil ou, m panse ke moun nan tou l ap on ti jan konprann. Donk se sa, wi ou te ansanm avèk moun nan, si w konnen gen posiblite pou nou retounen, m pa di w fèmen tout pòt, men si w gentan konnen nan tèt ou pa gen posiblite pou nou retounen, e fòk ou bliye moun nan, fòk ou pase sou, fòk ou fèmen liv sa a pou w ouvri yon lòt liv, donk li enpòtan, jan nou di w lan, gen yon seri de desizyon fòk ou pran ak tèt ou. Vwala. Melissa, gen anpil bagay ki ke moun yo pa tèlman, sitou mesye yo, sitou lè ke yo kite avèk medam yo, nou wè ke sa fè la une dènye tan sa, ke swa mesye yo pibliye foto fi an, ou di mwens tou konvèsasyon fi an, swa yo di se mwen menm ki kite manzè, se mwen menm. Men sa ke m ap toujou di ke, menm si w kite avèk yon moun, sonje ke moun sa te gen yon bèl avanti ansanm avèk. Ansanm avèk li, vwala. E sa fè ke moun sa. Menm si te gen anpil moman ki pa t bon, men te gen anpil ki te bon tou. Egzakteman. Sa fè ke moun sa ka rive pou l voye de foto entim pou ou, se paske moun sa te fè w konfyans. Konfyans. Se paske moun sa konnen ke nan ou menm, nou de a te ka avanse. Sa ka rive au cours de la route, vin gen obstak, nou pa ka avanse, men li ta preferab ke lè w kite avèk yon moun, olye ke w pibliye foto moun nan sou entènèt pou fè lòt moun ap griyen dan sou li e menm fè ke moun ke l gen nan vi l lan vin pèdi konfyans nan li menm, se siprime foto moun sa. Wi, se sa m t ap di an, donk ou koupe tout pon yo. Ou koupe tout pon, ou siprime foto moun sa, lè ke w fè sa, ou p ap fè l pou moun nan, men w fè l pou respè antanke gason. Paske ou menm, egzakteman, sa pa tèlman fèt bò kot medam yo. Paske lè ke w pibliye foto yon moun ou te renmen avè l sou rezo sosyo, fi k pral gen w lan, fi a ap vin mefye l de ou menm. Se ke fi sa p ap janm vle voye foto entim pou ou ankò. Fi sa p ap janm vle pale kèk bagay ansanm avè w ankò, tankou de konvèsasyon ke nou te konn pale, swa moun nan te konn fè yon demann, lè ke nou vin kite, ou vin di ok, manzè te konn mande m tan kòb, manzè te konn fè. E lòt ti pwen tou pou nou manyen sou sijè a avan menm ke nou pou mete fen ansanm avèk li. Donk anpil fwa moun yo pa renmen, kòman m te ka di sa, kòmsi bay ex yo respè an. Valè. Vwala. Paske si w te ansanm avèk moun nan, pa bliye gen anpil bagay nou te pataje ansanm. Donk wi sa ka rive nou vin gon obstak nou pa ka kontinye oubyen jan n kab di ke de kit byen ou mal men gon bagay kèlkonk ki koz nou pa ka kontinye. Donk pa pou lapèn wi ou te ansanm avèk li, ou konsyan ke ou te ansanm avèk li anpil bagay jan m di an menm pafwa trè entim nou pataje. Donk wi nou separe sa ka toujou rive ou separe ansanm ou pa oblije ap rabese l paske ou separe ansanm avèk li. Gen yon seri de bagay moun nan te pataje ansanm avèk ou jan Ad t ap di an pa sèlman foto swa de fanmi li, de sikonstans ke li t ap travèse nan vi l, ke l te pataje ansanm avèk ou. Ou pa oblije ap pran sa yo fè l sèvi jouman pou li. Lè w rabese yon moun tou ou te renmen avè l, se tèt ou ou rabese tou. Se tèt ou, vwala, se tèt ou rabese, wi. Se ke si w montre moun nan se yon ti nivo l te ye, se ou menm ki pèdi wòl ou ki ta renmen avèk yon moun ti nivo. Se ke tout tan ou kite avèk yon moun, ou ka toujou leve moun nan, Kounye a la, ou montre vrèman ke w fyè de moun nan, men malerezman nou pa ka kontinye. Egzakteman. Moun sa ki te nan vi m nan, m konnen m fyè de li men, paske li te fè anpil bon bagay pou mwen, men gen des obstacles ke nou pa ka kontinye. Men olye ke pou al rabese moun nan, pou fè moun nan santi l vin san valè devan zye sosyete an. Anpil lòt erè ankò moun yo konn fè, se ou te ansanm avèk moun nan, se nou 2 granmoun ki te ansanm. Asirèman, lè w t ap pran desizyon an, bon, sa ka rive w te mande yon moun konsèy, men se ou ki te pran l avèk pwòp sanfwa w. Donk, pa pou lapèn ke paske nou separe, pou gentan ap rele moun, fè moun pou li, sitou si l te fè yon bagay ki mal, pou moun nan bay rezon ki fè nou te separe. Se 2 granmoun nou te ye, nou te ansanm, nou pa, wi m te avèk entèl, donk nou pa ka kontinye ankò, nou bay vag. Ou pa oblije ap etale, rale, tout sa yo tou yo konn fè l nan sans pou yo rabese moun nan. E se sa yo tou pafwa ki konn fè ke ou konn wè bagay la pa grand choz, men yo tèlman rabese moun nan, yo tèlman met sèl, yo met piman, yo tèlman bay bagay la yon anplè, ou retounen ansanm avèk moun nan, sa kounye a vin yon obstak. Egzakteman, paske si ou ta mache sal moun nan, Kounye a, ou p ap janm santi ke ou alèz pou vin retounen avèk moun sa ke w t ap mache sal lan. Vwala. Donk, anpil fwa, moun yo konn fè erè sa, e se yon erè ki trè, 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 trè grav. Donk, nou menm, nou pa konseye yon moun fè l. Ou te ansanm avèk yon moun, nou kite, oke, nou kite, se tou. Si w pa ka di byen, pa di mal. Ou pa vle bay moun eksplikasyon, ou sèlman di, oke, nou te ansanm, sa pa ka mache antre nou, nou fini. Ou pa dwe moun eksplikasyon nan relasyon, se sa anpil moun pa ka admèt. Egzakteman, pa ka admèt. Sa ke nou vle nou retni de emisyon jodi an, wi, tout moun kapab gen ex, men se konnen kijan ke ou dwe konpòte w lè ke ou kite avèk yon ex. Sitou si ou pa vle l retounen nan vi w ankò. Egzakteman. Yon ex pa yon ènmi w sèt, men gen de limit ou sipoze bay ex la. Si sèlman si ou gentan gen timoun avèk moun sa, nou konnen ke nou kondane pou ke nou toujou pale, malgre ke avèk de limit. Men si ke ou pa gen timoun avèk moun sa, ou dwe kanpe, koupe tout pon, tout lyen ki gen antre nou menm, non sèlman pou prezève imaj ou, e ankò pou moun ki pral antre nan vi w lan, pou sa pa ba li pwoblèm, paske tout tan w ap pale avèk ex ou, w ap pale avèk ex ou, sa pral mete dout nan relasyon an, e depi gen dout nan relasyon an, sa p ap ka kontinye. E jan nou te di l lan tou, wi li posib pou 2 ex retounen, men avan menm ke nou pran desizyon pou nou retounen, se chita pou nou gade, pou nou analize, èske rezon ki te koz separasyon an, donk èske kounye a li rezoud jis pou nou pa al fè kòve. Mèsi bokou avèk tout fan Adliza Show ki ka swiv emisyon sa jodi a. E se toujou yon reyèl plezi pou nou pote yon bèl emisyon pou ou menm. E n ap remèsye LFC Production, NSLJ Production e Adlisa Fashion Shop. Ou menm ki poko abòne chanèl YouTube lan, kouri fè sa kounya la moute sou YouTube tape Adlisa. Ale sou paj IG an, tape Adlisa e paj Facebook lan like paj Adlisa tout kote sou TikTok wap jwenn anpil bèl videyo e wap jwenn yon lòt emisyon konsa trè byento. Bye bye, à la prochaine.